Ankò yon fwa, nou di bonjou, bonswa, tout moun ki branche nou enpe patou, e sila yo ki gen chans k ap swiv nou atravè entènèt, nou salye w. Jodi a, nou pral pale sou ladorasyon dan lapriyè, e tankou n te konnen pandan plizyè semèn la, n ap pale de lapriyè. Men avan adorasyon de lapriyè, ebyen nou te wè enpòtans de lapriyè, nou te wè prensip ak metòd anndan lapriyè, e nou te wè plizyè lòt tèm ankò anndan lapriyè. Jodi a nou pral gade ladorasyon anndan lapriyè. Alò ou menm k ap swiv nou, ou kapab toujou pote atansyon nan ekout ou yo, e ou menm ki sou entènèt la tou, ou kapab toujou pataje emisyon sa, e pou lòt moun kapab viv, epi san oubliye abòne avèk chanèl la, avèk paj la, yon fason e pou nou kapab toujou rete beni dans la parole de Dieu. L'adoration dans la prière se tèm sa oubyen sijè sa ke nou pral gade ansanm jodi a. M panse jodi a si m ta pale de ladorasyon, m panse anpil moun ap an mezi pou yo reponn nou, adorasyon se lè ke n ap chante, n ap danse, oubyen nou pèdi nan yon adorasyon kote ke mizik la li yon ti jan kalm, oubyen mizik la yon ti jan slow, oubyen yon mizik kòmsi ki atire w nan yon fason, m te kapab di yon fason de tristès, yon fason de pèn kote ke ou santi ke ou pati, w ap kalkile avèk yon bagay. Se sa anpil fwa nou rele adorasyon. Men jodi a nou pa pral wè fòm dadorasyon ke y ap fè anndan asanble yo, men pito nou pral gade adorasyon dan lapriyè. Alò, l'adoration dans la prière se tèm sa oubyen se sijè sa e nou pral gade ansanm jodi a nan emisyon Éclair spirituel kote ke nou pral pale sou l'adoration dans la prière. Alò nou kapab di yon adorasyon, ok, yon adorasyon li pa sèlman konsiste oubyen li pa sèlman fèt jan ke nou wè yo fè l la, swa ke moun nan chante, ok, swa ke nou chante e nou rann dè priyè a Letènèl. Paske anpil fwa se sa yo nou rele adorasyon. Alò fòk nou di w ke ladorasyon li se yon ofrann, tande byen, adorasyon li se yon ofrann a Letènèl. Adorasyon li se yon ofrann a Letènèl. E sa k fè, lè ke n ap ofri Bondye yon adorasyon, nou pa ka fè l nenpòt ki jan oubyen nenpòt ki fason. Alò, yon adorasyon se pa kontanple w vin chante de chan anndan asanble a, oubyen vin chante de chan anndan legliz la, pou w konprann ke se adorasyon w ap bay Bondye. Paske ladorasyon, li pa fòseman chante. Se sa ke anpil moun yo pa konnen. E sa k fè jodi a n ap pale w ladorasyon dan lapriyè. Alò fòk nou di w, adorasyon an li menm, li se yon ofrann a Letènèl. Yon ofrann w ap ofri Bondye. Anpil fwa, kisa nou konsidere kòm ofrann? De nos jours, nou kapab wè ofrann yo, yo baze sou lajan oubyen yo baze sou kèk òf, ok, m kapab di l nan yon mo, yo baze sou bagay materyèl. Ofrann yo, se sa nou fè moun yo konnen. E nou pral chante pou n kapab fè ofrann pou Letènèl. Pote tout sa w genyen bay Letènèl, paske nou pral fè ofrann pou Bondye. Non, se pa ou k pou fè ofrann pou Bondye. Ok? Sa vle di fòk ou kapab mete moun yo klè, fòk ou kapab mete moun yo dwat. Se pa ou menm k ap fè ofrann pou Bondye, men se moun nan li menm k ap ofri Bondye yon ofrann. Ok? Paske ofrann yo, nou di ke se lajan. Men selon Labib, ofrann pa lajan. Ok? Ofrann pa lajan. Ofrann se yon mwayen de ofri ou menm bay Bondye. Ok? Lofrann se yon mwayen de ofri ou menm bay Bondye. Alò nou di, ladorasyon, li se yon ofrann a Letènèl. Alò, yon sakrifis de bon kè. Paske nou ka toujou ofri adorasyon nou yo tankou yon ofrann. Men se yon sakrifis ke w pral fè pou Bondye. Ou pral sakrifye vi w pou Bondye. Ou pral mete w nan yon dimansyon pou Bondye resevwa w. Paske kisa l ye? Nou ka toujou di nou apatyen a Dye, nou ka toujou di nou se zafè Bondye, paske la se lòm k ap pale, s on langaj imen, nou pa gen pwoblèm avèk sa, paske nou sòm dè imanis, oke, nou se dè moun. Men an reyalite, yon ofrann a Letènèl, yon sakrifis a Letènèl, li pa ka fèt nenpòt ki fason. Tout moun ka bay kè yo, oke, tout moun ka bay nanm yo, tout moun ka bay kò yo an sakrifis, men lòske n ap pale de la part de Dieu, nou pa ka fè l nenpòt ki jan. Se sa k fè la parole de Dieu nou di, lè ke n ap fè ofrann pou Letènèl, la Labib ap pale de ofrann, se pa sèlman lajan, men ofrann otrefwa, oke, li te konn bèt, gren, alò tout sa moun nan te genyen, oke, kòm eritaj oubyen kòm richès, li te kapab pataje l avèk moun k ap sèvi Bondye nan tanp lan. Men ki sa Bondye di? Malgre sa, li di konsa, lè ke n ap fè ofrann yo, oubyen lè n ap pote ofrann yo nan tanp lan, eseye de kalkile w, eseye gade ou menm, èske ou nan yon bon kondisyon, èske fason w ye yo nòmal, paske si toutfwa w ta gen yon ti pwoblèm avèk yon frè w, yon sè w, yon moun kèlkonk, oke, ou ta sipoze depoze ofrann nan la, w al fè lapè avèk moun nan, aprè wa retounen vin pote ofrann nan bay Bondye. Ann pran le ka yon asanble oubyen yon legliz k ap fè ofrann, n ap pale la de lajan oubyen de sa ke yo bezwen, swa yon don w ap fè a legliz, men ou resevwa l sou non Bondye. W ap fè yon ofrann, epi poutan, moun k ap danse pote sa k ap pote vini an vini an, moun ki pral bay sa l ap bay la, l ap danse l chèlbè l bwòdè, kòmsi l ap pote yon bagay pou Bondye. M pa gen pwoblèm non. W ap pote l pou travay Bondye a, se pou Bondye. Men kounye a, èske nòmalman Bondye resevwa l? Gade ou menm, konbyen pwoblèm ou gen avèk moun. Gade ou menm, ki eta w nan sosyete a, ki eta w nan vwazinaj la. E pafwa menm anndan legliz la nou gen èlmi. Lè sa a, èske nou kapab di nou bay dèzofrann a Letènèl? Non! Nou bay dèzofrann pou lafoul. Nou bay dèzofrann pou fè moun wè. Nou bay dèzofrann pou kapab montre ke nou se si, nou se sa. Men, ofrann nou yo, li pa monte, men li desann. Nou sonje ofrann ke Adan, e pa Adan non, alò pitit Adan yo, ki se Abèl avèk Kayen. Oke, ki se Abèl avèk Kayen. Jodi a, èske w konnen gen anpil Kayen? Konsa tou, gen anpil Abèl. Oke, se pa paske Kayen te touye Abèl ki fè Kayen pa bon non, men se paske Kayen li menm, oke, li pa t janm mete Letènèl alonè. Oke, li pa t janm pran Bondye pou anyen. Se sa ki pwoblèm nan. Se pa lè l touye Kayen an li malonèt non, e pa lè l touye Abèl la l malonèt. Men se depi avan l malonèt. Alò, se menm ògèy sa a ki rann ke l vin touye ki vin touye Abèl. Jodi a, èske w konnen gen anpil moun k ap bay Bondye, se son dè Kayen ke yo ye. Yo pa chwazi sa ki esansyèl pou Bondye. Yo pa bay valè avèk Bondye. Paske ofri kè w, ofri ou menm an sakrifis, kòm yon adorasyon, kòm yon ofrann pou Bondye, fòk ou prepare kè w. Ou pa ka bay Bondye nenpòt ki bagay. W ap wè gen moun, se lè afè l pa bon l sonje gen Bondye. Atò se lè kè w pa bon, lè kè w pa ka sipòte ankò, lè kè w pa gen san ankò, lè kè w pa gen espas ankò pou l reflechi a, se lè sa w di ban m bay Bondye l. Non. Ou pa sipoze fè l konsa. Dabò, ou dwe mete w nan yon stabilite, oke, kote ke ou dwe kòrèk, ou dwe nòmal. Ou pa ka ap priye Bondye an menm tan epi pou w ap doute. Ou pa ka ap priye Bondye an menm tan epi pou w ap panse a yon lòt bagay. Oke, Fòk ou ka mete w nan yon espri ki byen dispoze. Lè sa a, nou kapab di, se vre ou vini pou ofri w an sakrifis bay Bondye, ou vini pou fè yon ofrann de bon kè bay Bondye, men li pa bon, paske w ap viv avèk yon bagay anndan w k ap manje w, oke, ki pa pote w byen. Enben, nou di w nòmalman, Ladorasyon an, li se yon ofrann, men se yon ofrann de bon kè, se yon sakrifis de bon kè. Alò nou kapab di, Sòm 51 vèsè 17, li di konsa, si m ba nou l nan vèsyon kreyòl la, li di konsa, ofrann ki fè Bondye plèzi, se lè moun nan soumèt tèt li devan Bondye. Jodi a gade nan ou menm, Ou ka fè ti analiz sa tou, gade moun ki bò kote w la, èske w wè s on moun reyèlman ki soumèt tèt li devan Bondye? Èske w wè s on moun ki rekonèt ke l peche devan Bondye? Paske gen anpil moun se vre, yo vini nan sèvis dadorasyon an, yo vini nan yon moman de priyè pou yo ofri yo menm a Letènèl. Men s on vyann ki gate. S on belye oubyen yon mouton, yon kabrit ki kokobe. S on kabrit ki pwatchòkò. Oke? Sa ou pa ka chwazi l pou Bondye. S on sakrifis Kayen. Non, se pa yon sakrifis d Abèl. Abèl te chèche tout sa k enpòtan yo. Abèl te chèche tout sa k bon yo. Li ofri bay Bondye. Men non, Kayen li menm li te fè lekontrè. Li te bay Bondye tout sa k pa bon yo. E sa k fè w pral wè anndan legliz, gen anpil moun ki pa ka beni, gen anpil moun ki pa ka jwenn sa y ap chèche a. Anpil fwa, lè y ap bay yo, yo bay yo pou Bondye, se lè pa gen anyen ditou. Oke? E kòmsi m ta di w, Mwen son sèvitè de Dye, gen travay ki pou fèt legliz la, ok, gen travay ki pou fèt nan ministè la, m toujou dèyè, m toujou nan mawon, m toujou ap chèche yon kote pou m kache kò m. Enben sa k bay li a zanmi m? L ap devan w, lè sa w pa ka pote ògèy, ou pa ka di dat mwen la, mwen la, non! Se moun ki bay li avèk bon kè a, se li menm k ap pase. Se sa ke ou bezwen konnen. Ofri tèt ou nan yon adorasyon kòm yon ofrann de bon kè bay Bondye. Paske Sòm nan di, moun ofrann ki fè Bondye plèzi, se lè ou soumèt tèt ou bay Bondye. Jodi a ou ka pote tout kalte bagay sou non Bondye nan tanp lan, men se pa sa ki enpòtan. Si n ta gade nan Ezayi premye, nou ta kòmanse ap li apati di vèsè 5 a kontinye, nou pral wè kòman Bondye li menm li te gade pèp la. Pèp la ap fè tout sa k pa bon, pèp la ap fè tout sa k pa dwat, men yo kontinye, yo stil ap fè ofrann, ap fè dè sakrifis sou lotèl yo pou Bondye. Bondye di, non, sa yo pa enterese m. Sa yo pa enpòtan. Se pa sa yo ki nesesè pou mwen. Ofrann sa yo pa gen valè devan m. Se vre, ou ka toujou panse ke w ap byen pase aux yeux de Dieu, men domaj, pa gen anyen k serye k ap regle. E sa k fè ou menm, ou bezwen ofri w kòm yon sakrifis pou Bondye. Alò nou kapab di, Dieu est esprit. Ok? Dieu est esprit. Anpil fwa, nou vini bò kot Bondye pou nou kapab ofri l sa ke n ap ofri l dan ladorasyon. Paske jodi a n ap pale ladorasyon dan lapriyè. Sonje ke n te di w priyè li se yon langaj nanm, li se yon langaj kè, li se yon langaj despri. Ebyen yon adorasyon, oke, anndan yon priyè, se yon benefis de plis de lapriyè la. Se kòmsi m ta di w, abityèlman, ou toujou priye, men ogmante yon adorasyon ladan l, s on lòt dimansyon, s on lòt nivo. Se kòmsi m ta di w, w ap priye epi w ap souri, ou gen yon jwa, ou gen yon kontantman anndan w. Se pa kòmsi w ap priye pou priye. Se pa w ap adore pou adore. Ezayi 29 vèsè 13, li di konsa, Moun sa yo, jodi a k ap avanse pou kote m nan, pou yo ofri m adorasyon, pou yo ofri m louwanj, pou yo ofri m priyè yo. Se vre, bouch yo bat, se vre, lèv yo, men kè yo byen lwen. Kè yo byen lwen. Se kòmsi y ap fè m yon bagay pa koutim. yon presèp, yon bagay granmoun lontan yo te leve jwenn. Jodi a gen anpil ki konsa. Non, nou pa ka fonksyone sou baz ke n te jwenn entèl ap fè l konsa pou n kontinye fè l konsa. Men nou fòk nou chèche vrè chemen an. Fòk nou chèche vrè vrè belye a. Fòk nou chèche vrè mouton an. Nou pa ka swiv sa ke nou te vin jwenn la yo. Anpil fwa, se vye bagay yo ye, Bondye pa t resevwa yo, epi nou kontinye ap fonksyone sou menm baz la. Nou bezwen yon lòt baz. Kisa Jezi di? Je bâtirai mon église sur cette pierre. Oke? Se pa sou pyè ki te la avan yo non. Se pa sou fondman ki te la avan yo non. Men Jezi vini li fè fondman pa l, yon fondman de la verite, yon fondman kote ke nou pa nan mansonj, yon fondman kote ke n ap pote lalimyè. Wi, yon fondman kote n ap pote chanjman. Se sa n ap chèche. Yon lespri dadorasyon. L'adoration dans la prière. Jodi a, m ta vle ke chak moun k ap tande nou oubyen k ap swiv nou konnen ofri w an sakrifis bay Bondye, se pa yon senp bagay. Se pa jis vini, ou vin legliz la w vin priye, ou vin legliz la w vin adore. Men non, se pa sa ke l ye. Men se ba yo. Alò nou kapab di, l'adoration dans la prière, ok, se yon konsekrasyon de jwa et de contentement dans la présence de Dieu. L'adoration dans la prière, se yon konsakre, se yon se yon konsakre, alò se yon konsekrasyon, se yon konsekrasyon dans la dans la joie et dans et de contentement dans la présence de Dieu. Anpil fwa, anpil fwa, nou ap adore Bondye se vre, Se sa Ezayi sot di a wi. Men lespri nou boulvèse. Nou pa an jwa, kè nou pa kontan. E sa k fè nou di w l'adoration dans la prière. Adoration dans la prière, se bay priyè a sans, se ba l gou, se ba l sant, se ba l yon lòt pafim. Paske ou ka toujou priye, men lè w ogmante l avèk yon kontantman, avèk yon jwa, avèk yon souri, paske kisa? Lapriyè, ou priye souvan, se pou w kapab mande Bondye pou l kapab rejwenn ou avèk kèlke choz. Men kisa Jezi di? Lè nou mande konsa, se tou fè konnen bagay la nan men nou. Ebyen, si bagay la nan men m, fò m kontan. M pa ka kriye, m al kot Bondye, m mande Bondye pou l, pou l, pou l geri m. M mande Bondye pou l ban m yon deblokaj. Epi m ret la kèt mesye. Èske m ap jwenn gerizon? Ooh, m pa konn sa m ta fè. Èske, èske m ap debloke vre? Men la, ou pa an jwa, ou pa kontan. Malgre Dye deja di w bagay la nan men w deja, rezilta a nan men w deja. Men ou pa kwè. Oke, ou pa kwè. Se, se sa k te rive Pyè. Jezi di Pyè, vin jwenn mwen sou dlo a, monchè. Pyè kòmanche, kòmanse mache. Men nan moman ke l ap mache a, ki sa l di? Kèt, mesye, èske se mwen k ap mache sou dlo a vre? Otomatikman, Pyè kòmanse tonbe nan dlo, l kòmanse antre nan dlo. Paske li doute. Li doute. Li te kòmanse byen pwòp. E sa k fè ou dwe toujou kenbe yon koneksyon dirèk, yon koneksyon pafèt avèk Dye. L'adoration dans la prière, se mete yon esans nan sa ke w ap fè a. Se mete yon lòt gou nan sa ke w ap fè a. Se ogmante savè a. Se mete yon ti sèl. Se fè lapriyè w la avèk yon fèm asirans. Se fè lapriyè w la avèk yon kontantman, avèk yon jwa, avèk yon souri sou lèv ou. Jan 4, 24, li di, Dieu est esprit, que celui qui l'adore, l'adore Dieu en esprit et dans la vérité. Ok? Et dans la vérité. Anpil fwa, nou adore Bondye tankou jan nou te leve jwenn y ap fè l chak dimanch oubyen chak jou gen sèvis la, chak samdi, depandamman ki relijyon w. Nou toujou kreye yon espas oubyen yon moman, yon peryòd d'adorasyon e de louwanj a Letènèl. Se vre, m pa gen pwoblèm avèk yo. Men ou menm, Pandan ke ou nan moman adorasyon sa, kisa w ap ofri bay Bondye? Men se ou menm. Se ou menm w ap ofri bay Bondye. Men pou ofri w bay Bondye, fòk ou nan eta pou Bondye resevwa w. Alò nou ka toujou fè priyè de padon, nou ka toujou fè priyè pou mande Bondye pou l pirifye nou, pou l lave nou de tou peche, de tout sa ki mal, de tout linikite. M dakò, Dye toujou la pou l padone nou. Men nou menm, èske nou rete sou liy nan? Èske nou rete pwòp? E kòmsi m ta di w, s on moun ki tèlman sal, oke, pa gen dlo pou l lave, pou l pwòpte kò l, li menm li pa ka jwenn dlo pou l pwòpte kò l. Tande byen mezanmi sa m ap di nou an. Moun nan sal, li bezwen dlo pou l pwòpte kò l, li pa ka jwenn. Poutan, gon sèl kote k ap bay dlo. E lè w al dèyè dlo, yo p ap refize w non, y ap toujou ba w dlo. Men, èske chak jou w al dèyè dlo sa a, Aprè w retounen w sal kò w ankò, demen pou w retounen al mande dlo, retounen al mande dlo. E prensip la, si w te ka pran dlo a yon sèl fwa w tou ret pwòp, se li k t ap enpòtan pou ou. Paske nenpòt kilè, oke, yo ka pase chèche w pou al fon wout, yo jwenn ou sal yo pa pral avè w. Pase rete pwòp la se li k enpòtan. Se pa al sal kò w chak jou epi vin pran dlo a k enpòtan. Men se pran dlo a yon fwa epi toujou ret pwòp, pa jwe nan tè, pa jwe nan labou. Se sa ke kretyen an bezwen konprann. Lè ke w mande Bondye pou l pirifye w maten, midi e swa, li bon paske ou gen sa ki rele konsyans lan, li enpòtan. Men se pa fè l chak jou a ki nesesè. Se rete sou liy nan yon fason pou ka toujou ret pwòp devan Bondye. Se sa! Lè ke n ap priye, fòk nou bay priyè yo sans, fòk nou bay priyè yo gou, fòk nou bay priyè yo fòm. Nou ka toujou mande Bondye, men fason ke n mande Bondye a, nou pa kapab resevwa, nou pa ka jwenn li, paske nou menm ankò nou bloke priyè nou yo, paske nou pa mete adorasyon anndan l. Se pa bat bouch ou ki enpòtan, se pa fè bri ki enpòtan dan lapriyè, men se gade èske kè w, èske kè w li an eta. David di, ofrann ki fè Bondye plèzi, se lè ke n soumèt tèt nou devan Bondye. Oke? Se lè nou rekonèt tò nou. Se sa! Jodi a, ou menm tou, pa fè priyè kòm alakoutime, Papa nou ki nan syèl la, nou mande se pou non w beni, se pou volonte w fèt sou latè tankou l fèt nan syèl la. Wi! Volonte Bondye ap toujou fèt sou latè tankou l fèt nan syèl la. Men èske se pou ou l ap fè l kounye a? Se sa w bezwen konprann nan. Èske se pou ou? Ki sa Jezi di avèk Nikodèm? Kòman pou m esplike w sa k ap pase nan syèl la? Bon, ou pa ka konn sa k ap pase sou tè epi m pral esplike w sa k ap pase nan syèl la? Ebyen, ki sa l ye? Volonte Bondye ap toujou ka fèt nan syèl, paske lesyèl obeyi. Men si latè pa obeyi, si ou menm ki reprezante tè la ou pa obeyi, volonte Bondye pap ka fèt nan lavi w. Se sa w bezwen konnen. Paske lòm, li se domèn de tè. Wi, lòm se domèn de tè. Paske pale de tè atravè Labib, li pa sèlman pale de pousyè la, men l pale de tout sa ki konpoze latè. Si lòm li se domèn de tè, ebyen lè w mande Bondye pou volonte l fèt nan syèl la, lè w mande l pou l fèt sou latè a, se pou l fèt nan lavi w. Se pa fòseman nan pousyè a non l pral fèt. Volonte Bondye pa pral fèt nan pousyè a, men se nan tè la. Oke? Tankou l fèt nan syèl la e sou latè. Ebyen, si lòm li menm li se domèn de tè, oke? Ebyen, ou bezwen konnen nan konpozant sa ke ou menm ou dwe mande Bondye pou volonte l fèt nan lavi w. Oke? Men pou volonte Bondye fèt nan lavi w, fòk ou prepare, fòk ou dakò. Jodi a se sa ou bezwen konnen mes frères et sœurs. M pa vle pèsonn pran Bondye tankou yon ti tonton y ap manevre l, yo kenbe Bondye nan tèt, yo kenbe l nan zòrèy, yo kenbe l tout kote y ap rale l. Bon kòm Bondye se yon elastik, se yon pat a modle li ye, l pran fòm ni vle, m pa gen pwoblèm ou ka fè Bondye sa w vle. Men atansyon li p ap rete kole sou ou, pase l pa chiklèt, li pa gòm, gòm lam, gòm mango, m pa konn si gen moun ki konn bagay sa yo. Li p ap rete sou ou. Ok, li p ap tache sou ou. Pou l tache sou ou, fòk ou kapab atire l. Ok. Se menm jan avèk yon leman. Ou pa ka pran yon leman ou plake l nan yon plastik paske kò sa pa apatyen ladan l. Ou ka mete l, ou ka fòse l avèk yon lòt bagay, ou fòse l kole, swa w pran tep, ou pran bagay, ou mare l, ou fè l rete. Men, fòk li jwenn yon kò ki apatyen a li menm. Se de mèm, Dye, li se yon kò. Men pou l atache avèk kò pa w, fòk, fòk, fòk ou nan dimansyon l, fòk ou nan nivo l. Oke? Jodi a, mè frè e sè, m vle ke pou nou kapab konnen kesyon adore Bondye dan lapriyè, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Jodi a, premye bagay ou bezwen fè pou kapab mete w non espri dadorasyon dan lapriyè, ou bezwen netwaye lavi w. Oke? Ou bezwen netwaye lavi w, pirifye w. Oke? Men se pa ou menm an swa k ap fè l avèk dlo. Paske nou souvan itilize dlo savon pou nou kapab pwòpte kò nou. Men pou lespri nou pwòpte, se apati de la pawòl de Dye l pral kapab pwòpte. Se sa k fè, ou bezwen mete w nan yon dimansyon pou w kapab obeyi avèk la pawòl de Dye. Se pa obeyi avèk yon lòm, se pa obeyi avèk yon frè, yon sè, men se obeyi avèk la pawòl de Dye. Gon bagay nou souvan fè, nou menm souvan ki konn ap tande la pawòl de Dye, kisa nou di? A, entèl pa bon, l pa ka preche m. Eta entèl, gad kòman entèl ap aji, li pa gen dwa preche m. Non, pa fè sa ankò, tande. Mwen menm mwen konseye w. Mwen menm k ap pale avè w la, Si tout fwa ou ta konnen m gon defo, ou ta konnen m gon bagay ki pa bon, k pa fè sosyete a plèzi, oke, ou ka toujou rele m ou di m sa. Men, pa jis rete konsa pou di, a, nèg sa k ap pale sa, nèg sa, vagabon pase l pa genyen, move moun pase l pa genyen, mwen m p ap pran pawòl li. Non, pawòl la se pa pawòl pa m li ye. Se pa pawòl moun ki anfas ou a. Li menm li ka pa bon. Men, ou kapab itilize sa l ap di a. M konnen nou souvan ta pral di, a, èske yon, èske yon, èske yon vye, yon vye sous ka bay bon dlo? Se sa nou souvan di. Men pa bliye, Bondye li menm nan pran anyen l pa fè. Bondye nan pran anyen l pa fè. Bondye ka itilize nenpòt andwa pou l bay dlo. Dlo k ap sòti a se bon dlo l ye. Men pa bliye lè pèp la te rive a Mara, ki sa k te fèt? Non dlo k amè. Yo lage fèy amè ladan l epi dlo a vin dous. Dlo a vin yon dlo nòmal. Bondye ka fè tout bagay. Oke. Il sifi ke li vle fè w tande. Ki sa Labib di? Si nou pa vle pale, y ap fè wòch yo pale. Alò, wòch sa a, li pa senbolize sa ki konpoze tè la lè nou ap, lè nou ap, lè n ap fouye tè nou jwenn wòch non. Se pa wòch sa l ye non. Se pa kontèks la sa non. Wòch la se moun ki pa kon, ki pa obeyi avèk lapawòl de Dye. Bondye ka itilize yo epi l fè yo preche levanjil. Kòm apot Pòl, apot Pòl se te youn pami wòch. Ok Bondye pran apot Paul li fèl preche levanjil ok alò la bòn nouvèl de Jezi Kris alò apot Paul e jwif li te ye sa vle di li te fè pati pèp Bondye a de tout fason men la nouvèl Jerizalèm apati de Jezi Kris apot Paul anonsel jodi a ou menm tou ou bezwen mete w nan yon kondisyon pou Bondye li menm li kapab pase epi rive avèk ou. L'adoration dans la prière se youn nan fason ke nou menm nou dwe toujou kenbe, yon fason pou n pa pèdi stabilite nou avèk Dye, pou nou ka toujou rete dwat, pou nou ka toujou rete fokis dans la présence de Dieu. Kèlkeswa moun ou ye, gade, Yo, yo ka kritike w, yo ka di tout sa yo vle de ou, yo ka di w pa bon, yo ka di w se yon vye fanm, ou se yon vye gason, ou gen defo si, ou gen defo sa. Pa okipe yo. Men ou menm eseye trete tèt ou. Oke? Se pa lòm k ap pwòpte w. Men se ou menm k ap pwòpte tèt ou. Se pa frè Lendò k ap pwòpte w. Men se ou menm k ap pwòpte tèt ou. Paske kite m di w, Jezi di konsa, Li menm ki se bwa vèt, yo fè l sa. E ou menm ki se bwa sèch, y ap fè w plis ke sa. E sa k fè ou menm, pa koute lafoul, pa koute piblik la, men koute lavwa de Dye pou n kapab avanse. L'adoration dans la prière, se sa ke n t ap wè jodi a ansanm. Nou espere Bondye kapab beni w, nou espere gras Bondye kapab touche w. Toujou envite yon lòt moun tande Radyo Divinite.